Mesye a, kilè l ap vin nan leson la, mesye? Menm lè li te bon yè a. Antouka, e si nou vle? Pase nou pa ka yo mete nou nan leson pou nou aprann. Nou tou sòt. Nou tou sòt. Yo mete nou nan leson pou nou aprann, n ap fè rize. Dem kounye a ap kale m lajan m. Ann apre, Woulens, di manman w voye ti rès lajan an pou mwen. Woubloukousou! M wè manman w ap pase tchwè. Li pa vle peye lajan. Mesye chita. Wè jodi a, revizyon. Pase. Ebyen, mwen pral di manman m sa wi. Ok, revizyon. Ok. Wè men on chi m ap ekri, jis pou nou pa byen pran sans a bagay yo m ap ekri a. Ann ale. Mesye! Loukousou vini! Gen kote zonyon ou pa fè zonyon an la non revizyon. Ou fin bon bòs la pa jwe yon nèg sa. Sèl sa w pwòp. Loukousou vini. Ekri 221 pou mwen. 221 sou tablo a. Manman nou pa vle peye m. Peye m! Ap vin pran bòs bagay. M pa m kote? Sa misye fè la mesye? Sa w fè la? 221 ekri la menm. 221 ekri la menm. Winens, pase m konnen nèg, se nèg ki pi entelijan. Mwa sa di manman w ou pa bezwen peye. Wi men, depi se sa pou te di deja ou rete la w pale anpil nan tèt a mwen. Ou konnen deja men. Men ni lè. Oh, Lens, ou pi mal wi nèg, sa w fè la nèg? Mal. Adje mèt la 200, 221. Yen. Nou mèt ale mesye. Apati de jodi, pa janm mete pye nou nan lakou a la ankò. Men ale, ale, ale. Manman nou pap janm ban nou leson ankò. Bann kreten.